Mister Flow, man. Konnen gon ti dam nan nivo m nan, man. M renmen anpil. M pa wè kòman pou m rive sou manzè, man. Kiyès, man? Ah, men ti dam nan, man. Jinou. Jinou? Wi, man. Sa mennaj ou alèz avè l la, man. Zanmi mennaj mwen an? Yeah. Monchè, m poko wè kijan pou m rive sou li la. Ou mèt poze w. Sa nan men m, frè. E vre, man. Ah, monchè. M konnen w ka jere sa. Ou tou gen fanm nan. Ou tande? Anben, tout bagay nan men w, man. Ou tou gen fanm nan, m tou ba w fanm nan, frè. Ou mèt poze w, brother. Yo, Mister Flow, pandan n ap pale de yon dam, mwen kanpe la, eh, man. Sa genlè sèl ou k ka pale a manman m pou bagay sa. M ap jere tout bagay. Take care. Ou serye? Yeah. Mwen konn kiyès ki David. Pa gen pwoblèm cheri. Babe. Hey. Kote w te ye la? Ah, m t ap pale avèk patnè m yo dèyè a, m t ap diskite yon bagay ansanm avè yo. Patnè yo pi enpòtan ke mwen? Non cheri, e pa pi enpòtan. Sa w ap di, man? Ah, monchè, ou gen pwoblèm vre, man. Tande w frè. Depi kilè menm? Monchè, ou gen pwoblèm vre papa. Granmoun sa yo konsa yo ye frè m. Yo papa, pa envite yo frè m. Oh, eskize frè m, eskize zanmi m, m ap pale avè w. Ok, sa va, kite sa. Prezante w zanmi m. Epi w ap jwenn avè m tande, pale papi mwen rele. Alo papi. Bon, mwen apre anpil tan nou pa wè tou, epi tou koz yon pakèt bagay k ap domine nou, ap domine nou, se sa ki fè nou pa wè tou. Sa w genyen frè m? Apre bagay ki te pase nan lekòl la, bagay sa yo, bagay ti mesye yo, nou te antre nou fè diskisyon. Non. Non an pa two enkoni mwen non. Sa k fè w di sa? E anfèt, m gen zanmi m Rene k ap pale m de ou, misye di m ke vrèman misye pa wè kòman pou l rive sou ou, yon fason ke l pa vle pou w rejte l, paske misye vrèman renmen w. Men m pa konn moun ki rele Rene. Ou pa konnen l, men kanmenm m ap konnen l trè byen tou. Ou oblije? E sa w di nan fè m ri a? Bon anfèt nou p ap kenbe twòp non, jis m ap fè w. Ah, sa domine w frè m. Oh, anpil, anpil. Epi m byen alèz wi papa. Bon, lè w ap imajine w antanke yon moun tankou w, yon moun de fanmi tankou w. Yeah. Ou pa te ka fè yon staff konsa, tankou lè w ap imajine, tankou ak sa ti mesye ta di yo, se pa bagay nòmal yo ye ditou. Men fanmi an frè m, avan l te arive fè m, li te jere sa yo deja wi papa. Li te jere sa yo, ann pran yon bon egzanp, se tankou w ap di pou w ap viv nan yon fòmilè konsa, èske w ap santi w alèz? Se tankou ak sa pwofesè a te di a, ou wè m retounen sou li, bon ak sa l te di a, li pa, mwen m pa wè yon bagay ki biza, tankou ki ka deranje pèsòn moun. Men, lè w ap imajine, fòk ou kapab pran swen de sa. M panse ke l ap mye. E m ta swete ke ou pa fè m wont, paske misye vrèman renmen w. M pa vle ou pral fè l soufri nan sans m vle ke ou jere tout bagay pli vit ke posib. Bagay sa yo ki fè m fou. Poukisa? Kounye a Dadou sot ap pale m de bagay lan e ou menm ou vini sou menm dosye a. E ranjman ou menm a Dadou? Non, men kòman ranjman? Kòman w esplike sa? Men l ka ranjman nou, kòman fè Dadou apèn pale m de sa, ou menm ou vini sou menm sijè a? Non, pa gen ranjman nan sa cheri, ok? Tou senpleman, m pral rele René epi m ap fè w pale ansanm avè l. Ok? René! Si ou ta vin gen yon mennaj, pa vre? Ou vin al nan relasyon avè l, e antandiske ou pa menm gen posiblite, epitou ou vin tande li ansent pou ou, li vin di w li ansent pou ou. Kounye a sa w ap fè? Pierre, m konprann ou frè m. Men, nan sans ou pale la, ou vle m kanpe bò kote w. M p ap janm kanpe bò kote w frè m. M ap toujou mache avèk Mister Flow. Etanke ou di m konsa, w ap toujou kanpe nan menm ri ti mesye yo ye a, sa pa ban m pwoblèm. Men fò w ka pran swen de tèt ou e de moun ou pral genyen an. Fòk ou ka imajine sa byen, fòk ou ka panse a demen. gentan esplike l tout bagay, so ou mèt pale ansanm avè l. Bon, mwen, gen kèk bagay m pa oblije tande, mwen, m deplase m kite nou. Ok, Jimmy? Ok. Epi, èske w pran ti pèmisyon pou m chita bò kote w la? M ka chita. Ou anfòm? Wi, m anfòm. Felisite, monchè, m sezi mwen Ange pale kreyòl. Bon, non pa m se Rene Renard. Gino. Ya, ki se mennaj ou. Epi tou, li di w li ansent. E ou pa menm gen posiblite, se vre. Men fòk ou ka panse pou demen. E fòk ou ka panse tou avèk avni timoun ke ou pral genyen an. Bon, m ba w yon konsèy. Gino, m pa vle w konsevwa sa mal, paske ou wè se pa t menm nan m fè premye pa mwen. Se jis, m twouve definisyon w anpil e mo yo fèb. M santi tout sa m ta dwe di w sipoze inik avè w. Men malerezman, gen lòt moun k al nan diksyonè a. Bon, m santi se sèl atravè silans mwen m ka eksprime sa m santi an. Pou tèlman l fò e l reyèl. Gino, m pa vle w fè m fè plis pale. M ta renmen w jis ban m chans mwen. Pou m pwouve w tout bagay pa aksyon. Ou menm, etankou, etanke fanm ayisyèn, ou konn kijan yo di frè m. Sa fè tout tan sa avèk ap pale avèk yo, w ap koze avèk yo. Lè yo vin resi reponn ou an, an, pou m tande mèt la pou m fè ennan, dezan, twazan m ap pale avèk li, m pa janm antre nan relasyon avèk li, ou konnen l ap bon frè m. E si l kite m? Se vre. Monchè! M pap fè kòve tande papa. M pa renmen kòve a menm papa. Tout sa yo se bon. Men se pa avèk sa ti mesye yo deyò a ap di a, tankou a pa de elèv. Se kondisip mwen yo ye, se vre. Men ou pa ka mete yo nan menm ring avè yo. Men Rene, ou kwè tout sa w di yo soti nan kè w? Wi mwen. Ou kwè w renmen m vre? E si m ta di m ap ba w yon chans, w ap premye moun mwen bay yon chans la. Antouka, m ap felisite tèt mwen tou paske m pa an reta. E m pa vle pou m avè w, se pou 2 jou, pou w fin pwofite m pou w ale. Fanmi w. E si w te leve w te jwenn fanmi w ap di w yon bagay konsa? M pa t jwenn li. Se pou sa m al lekòl, frè m. Pou m ka rankontre de zanmi. Pou m ka konnen sa m pa t konnen. Se pa tout bagay fanmi w ap di w, frè m. Èske manman w ap janm di w al kouche avèk fi, frè? Al pale avèk fanm? Antre nan relasyon avèk li? Y ap di w sòti avèk l, al benyen avè l, al nan otèl avè l? Se lekòl pou m ale, frè m. Pou m al dyaloge avèk zanmi m yo, pou yo di m kisa pou m fè, papa. O, monchè, m ap mache ak nèg yo, papa. Mwen k di m tout sa k gen, mwen kote gade syèl la desann. Sa rantre nan may pa m, frè m. Oke? Ou p ap janm vire tèt mwen. Non, m pwomèt ou sa, Jima. Paske si m ta renmen avè w, ou mèt konnen se sou lòd manman m m ap pase. Paske manman m poko vle m fè l. Antouka, m ap reziye m. Men sèlman m vle w asire ke ou se mennaj mwen. Non, m poko ka di. Paske m pa konn anyen de ou, m pa konnen w. M pa ka di w mwen avè w. Sa w deside fè avè m? M pa deside fè anyen avè w. Men m pa ka di w mwen avè w. Bon, ou pa menm ban m ti espwa konsa? Papa. Frè m, se pa sa l ye. Sa ki plis posib la, se bat pou gen konesans e pou pran bon enfòmasyon pou rive devan. Paske sosyete a pral gade, sosyete a pral gade de ou. Tande sa byen. Gen anpil nèg m ap viv la kounye la, yo granmoun, yo kay paran yo. Yo pa janm gen yon madanm. Poukisa? Yo pa t leve nan koze avèk tifi. Lè yo vin granmoun, lè yo vin gwo nèg, yo wont, yo timid pou yo antre kòmsi rele yon demwazèl pou yo kotize. La yo vin mare, yo vin granmoun, yo mouri. M pa ka ba w espwa. Paske m pa konn anyen de nou. M pa konn nou. Epi nou tout nan klas filo a, se yon pakèt gran nou ye, mwen m santi m piti. Non, pa janm di sa, ok. Pa al gade sou otè nou, sou laj nou, ok. Pa al gade sou nivo klas nou. Sèlman, m vle w kwè nan sa k ap manifeste anndan kè m nan. Wi, nan selibatè. Monchè, mwen e sa w vle pou mwen, mwen menm mwen e sa w vle tou. Rete ladan l, mwen ap rete nan pa m nan frè m. Frè m, se. se pa sa l ye tande. Kòm etan di ke pou fason mwen pale a mwen vle ale, bon m pap gen posiblite tankou si w ta vire w ale pandan ti tan m ap pale avè w la, kòm tou mwen gentan fache M pa fache zanmi m, e polisye mwen ye, m ka pale avèk ou. Bon. M pa fache avè w frè m. Bon. Men kòman m pral kwè ladan l? M ap pwouve tout bagay pa aksyon, m di sa deja. Ou tèlman espesyal mwen, m pa vle itilize vokabilè ke tout blofè konn ap itilize pou yo di w fi dis, fi dat. Bagay sa vle fè m fou. Paske zanmi m nan sot ap pale m de menm bagay la. Mennaj li ankò parèt la, menm dosye a. M gen enpresyon genlè konplo nou pran. Non, m tèlman m pale avè w de sa anpil. E chak lè m wè w, m pou di w ki enpak sa fè sou mwen. E m toujou pè apwoche w. Paske m se yon moun pè wont anpil. Men jodi a, m jwenn opòtinite a. Se byen kanmenm. E m ap felisite w pou tout atansyon w ban mwen. Monchè, m gen pwoblèm avèk sa w di a. Men m pa gen pwoblèm avè w frè m. Sa w ap di a ban m pwoblèm. Nou toujou zanmi. M ta vle konprann ou vre, men m p ap janm konprann ou. Ou wè pawòl sa yo, mwen kite yo pou di ti frè w yo. Tande ti sè w yo k ap leve dèyè w yo, kite konsèy sa yo pou yo. Oke frè m, ou wè pou m ta konprann ou, fòk ou ta pran yon tablo, yon krè nan men w. Zanmi m, n ap toujou pale. Enben oke, bòn chans. Bòn chans. N a pi devan. Enben m p ap ka konprann. Mèsi anpil, m prale. Ale pou vit. Non, m p ap ka. Pa fini. M p ap ka. Tout fason m ta vle ke m te ka pale avèk mesye yo, li pa eseye konprann mwen. Pi devan yo a, bon se sa yo bezwen, m pa ka ankò. Bon, etan de la, mwen tonm krik nan menm tou. A nou de. Bon, m ap rete pou mwen, m al kot Steph la, ap fèt.